gate imaj monchè li. Wap gate imaj. Jovenel mesye yo sa yo, Jovenel mesye yo non, non pa fè sa non, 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 pa pa fè sa. Pou nou voye yon nouvèl fòmèl bay pouvwa sa a k ap dirije peyi a. Wobinè san sa a k ap koule a, nou mande yo fèmen l, paske se pa sa ki solisyon an. Si tiye moun se te solisyon tout bon vre, jodi a la nou pa t ap endepandan. Paske lè Toussaint Louverture te angaje l nan batay la, yo te pran l, yo te masakre l, yo te tiye l, èske sa te fè jodi a nou ap endepandan? Lè Pierre Simon te kanpe l te mande kot lajan Petro Caribe a, poutèt sa yo te masakre l. Men jodi a, w ap pase wè yon timoun 1 an ap mande kot lajan Petro Caribe. Èske touye Pè Simon se sa ki te solisyon an? Lè w gade jodi a yon batonye Monferrier Dorval, paske mwen te kwè pou pouvwa medyokrite sa a pa menm konn ki wòl yon batonye jwe nan yon peyi. Paske yon moun ou ka prezidan de la repiblik, paske a 2 3 mil goud ou ka gen yon fòs yon moun vote w, men pou yon jounalis konsekan, pou yon doktè konsekan, pou Monferrier Dorval, ou gen anpil travay pou fè. Ou ka rive prezidan de la repiblik, ou pap kab rive Monferrier Dorval. Paske Monferrier Dorval se tout on wout, se pa 1000 goud ni divèsyon ki mete l kote l rive a. Sa montre w ke lè n pèdi ikon sa a, èske n ap janm jwenn li ankò? Gen de jounalis lè n pèdi Jean Dominique, èske gon moun jodi a la ki janm ka rive ranplase Jean Dominique? Gon pakèt lòt jounalis ke nou pèdi, lòt ekriven, èske gon moun ki janm rive ranplase yo? Pandansetan, prezidan ale, prezidan tounen. Sa montre ke nenpòt moun ka prezidan paske konstitisyon nou an, li pa bay dwa pran obligasyon pou moun prezidan. Li di depi w se ayisyen, ou ka prezidan. Èske depi w se ayisyen, ou ka Monferrier Dorval? Èske depi w se ayisyen, ou ka Jean Dominique? Èske depi w se ayisyen, ou ka Legailleur jodi a? Non, pou moun jounalis, gon tout gwo travay pou fè. Lè w pitit pran, ou manman pran pitit, li fè prèske 14 an lekòl, li fè etid pou l rive jounalis nan peyi sa a. Se pa yon moun yo li bay 1000 goud jodi a li devni jounalis. Ebyen nou di non a wobinè san sa k ap koule a, nou pa ka pèdi moun sa yo ankò. Paske n ap fè yon lansman fòmèl bay pouvwa. Moun, si se yon moun ki pa ki angaje, k ap vide moun sa yo atè a, se ke yo p ap travay pou Jovenel Moïse. Paske si yo t ap travay pou Jovenel, m pa kwè ke se moun yo t ap mache tiye konsa. Paske se destabilize y ap destabilize pouvwa. E sa fè ke nou menm nan Fanm Djanm k ap lite pou liberasyon Ayiti, nou pran angajman nou pou nou di ase. Fèmen wobinè a, nou pa kapab ankò. Paske jodi a la m ap pale la, mwen ka sot nan lari a la, mwen mouri. Gon lòt fanm k ap vin pran angajman, k ap koute sou tab la, k ap vin pale menm pawòl la. Sa vle di, touye yon moun pa vle di pawòl la pa kontinye. E sa fè ke nan 1 an nou an jodi a, nou fè anpil travay sou le teren, nou fè anpil manifestasyon, nou fè anpil deba, nou fè anpil konferans. Lè w konsidere nou gon Leta ki di nou ke fanm se priyorite, fanm reprezante 52 pousan nan lavi nasyonal la. Pandansetan, èske Leta sa ki mete yon ministè kondisyon feminin, èske minis sa ki di ke li ap travay pou fanm, konn konbyen fanm k ap fè pitit sou nan lopital jeneral Senmak la? Èske l konnen konbyen fanm sa ki gen timoun y ap vyole? Èske l konnen konbyen manman pitit tifi k ap dòmi nan lari pandansetan tout se kòb y ap blanchi? Nou di ase! Nou pa bezwen ministè kondisyon feminin, nou bezwen ministè de la famiy ki p ap divize fwaye. Nou bezwen ministè de la famiy lè manman ak papa rankont, pou yo ka mete tèt yo ansanm, pou yo fè yon travay, pou yo met tèt yo ansanm, pou yo fè edikasyon timoun yo. Paske lè papa vire l kite pitit lan, se sa k mennen plis delenkans jivenil ki pa ka gen bougay, koubòy, nan pou pakèt lòt moun la jodi an. Paske majorite timoun ki vin sa yo ye jodi a se timoun ki pa gen papa, timoun ki pa gen moun ki pou peye lekòl, ki pou fè edikasyon yo. Nou di Jovenel Moïse ase, twòp gason mouri. Tande lè yon manifestasyon ap fèt, yo di polisye a tire a wotè dòm, yo pa janm di li tire a wotè fanm. Sa vle di yon mo se gason y ap fini nan peyi a. E nou menm fanm, lè nou tiye tout gason yo, kisa nou menm nou pral fè ak tout timoun sa yo ki lage nan men nou an? Nou di ase! Nou pa kapab ankò. Se sa k fè ke nou pral lese plas avèk kòdonatris la pou l kapab fè yon joune, fè yon bay yon mo sou jounen Pran yon mikwo, pran yon mikwo. Jodi a, Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti vin nan lokal aso, Nou te gen yon kamarad nou ki se Manouchka Jules, ki t ap fonksyone ansanm avèk nou nan dan Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti. Ebyen nou te vin aprann ke li t al chita avèk Jovenel Moïse pa rapò avèk pastè, pastè Estime, pa konsa, pastè Exantus ki te fè kontak la pou yo t al chita. Ebyen pami òganizasyon sa, nou menm antanke Fanm Djanm, lè nou te vin aprann sa, nou te di Manouchka non, mwen menm pèsonèlman, mwen te di Manouchka non mwen pa prale ansanm al chita avèk Jovenel Moïse pou m negosye anyen avèk Jovenel Moïse. Paske mwen nan opozisyon radikal. Lè m di radikal la, se Jovenel rache manyòk li bay peyi a. Ebyen l t al nan negosyasyon, ebyen komite a te pran le swen pou yo te di l li p ap ka fè pati de Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti. Ebyen se nan optik sa li menm, l ale, l ap fonksyone sou non Fanm Djanm. Ebyen l ap mande sou non Fanm Djanm, l ap fè tout aktivite sou non Fanm Djanm. Dènyèman, mwen Kafou Ayewopò, yo vin agase m paske yo konnen se mwen k Fanm Djanm ki t al chita avèk Jovenel Moïse la. Ebyen se nan optik sa, mwen te vin devan laprès, mwen te vin di ak laprès, se pa Fanm Djanm sa, Jules Manouchka pa fè pati de Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti. Li ka pale sou tout non òganizasyon, men l pa gen manda pou l pale sou non Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti. Ok, nou konnen tout òganizasyon yo sipoze anrejistre ebyen nan ministè komès, nan afè sosyal. Di nou non, èske ministè afè sosyal rekonèt Fanm Djanm, tou de Fanm Djanm sa yo? Mwen menm, ministè afè sosyal rekonèt Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti. Li menm se woulib l ap pran sou non Fanm Djanm k ap lite, paske li te nan sen nou, li tou pwofite ap fè dè aktivite sou non Fanm Djanm, mande sou non Fanm Djanm, paske nou menm nou pa pran lajan nan men Fanm Djanm. Men se nan optik sa. Mèsi.